Bonswa tout moun, non pa mwen se James Delo JB, and jodi a nou vini avèk yon nouvo tutorial pou ou, kòman ou kapab fè yon intro pou chanèl YouTube ou. Mwen kwè ke videyo sa pral ba w plis entèlijans sou sistèm teknoloji a. Mwen kwè ke videyo a pral parèt konsa. Epi pa bliye pou n abòne a chanèl la, don't forget to subscribe pou plis videyo, pou plis detay. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Mèsi bokou. Ok, nou retounen. Nòmalman, kisa n pral fè? Nou prale sou Google Chrome. N ap louvri aplikasyon an. Kòm li deja afiche, n ap prale nan ba a pou nou ka make link lan. M ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou. Jis pou nou ka al nan website la osi pou nou ka kreye tutorial pou YouTube page nou an. Dimwens YouTube channel nou an. Ok. Kòm nou wè paj la afiche kounya la, nou prale kote ki di Get started for free. A vle di li di konsa pou n ka anrejistre gratis. Ok. Ok, kòm li afiche la, nou prale nan, la li mande pou nou ka sign up with, li di konsa sign up with your Google account. Sa vle di li mande w pou ka anrejistre avèk kont Google ou, dimwens la li ba w pou enskri. Kòm si ou deja gen yon kont Google, ou ka ale nan sign up with your Google account. Kòm mwen deja gen yon Gmail, paske mwen kwè ke tout moun gen Gmail account sou telefòn yo. Ok, n ap prale nan sign up. Ok, la li mande pou m kapab anrejistre avèk email mwen, ou dimwens nimewo telefòn mwen. Nan, eskize mwen paske m pral mete email mwen, m ka fè l parèt blur paske se pa, se yon email ki pèsonèl. Nan, eskize m. Ok. Jace. Ok. Ale. Ok, la li mande m pou mete modepas la. Ok. Ok, now m fin mete modepas la. Ok, la paj la afiche. Kounye a, kote nou prale, nou prale nan... Tout sa yo nou wè, tout videyo sa yo, se videyo yo fè pou n ka fè tutorial parèy tutorial la pou YouTube channel la. Tout sa yo se videyo, bon, ou menm w ap chwazi sa w plis renmen, mwen menm. Ok, ban m pran sa. Mwen pran sa ki ID 33 a, Cinema Intro, Intro 2 an, m chwazi l. Ou menm ou ka chwazi sa ki fè w plezi. Ok, kounye a la, la li afiche. A di, sa vle di se fason li pral moute an. Kounye a, kote nou prale, nou prale nan kote ki di Customize Now. Nou prale nan Customize Now. Ok. Ok, la anlè a li mande pou ka chwazi koulè, si te ble, oubyen vè, oubyen wouj, oubyen purple, ou dimwens jòn. Ok, but mwen menm mwen pran ble. La li mande nan top line nan, sa vle di pou ekri non YouTube channel ou an. Nan top line nan, ou ekri non YouTube channel ou an, kouwè pa m nan li rele James Derulo, James Derulo Production. Production. Ok. Nan bottom line nan, sa vle di, nan bottom line nan, se kote pou ka mete web e channel ou, dimwens link YouTube channel ou an. But mwen menm, se www.youtube. James Derulo Production. Ok. Kounye a la, nou pral ajoute yon audio. Kote ki make add audio an, sa vle di pou nou ka ajoute yon mizik. N ale nan add audio. Ok, kòm se yon short. La li make classical, cutline, inspirational, li make high energy, promo, various, short intro. But kòm se yon short intro li ye, m ap prale nan short intro a, nan dènye a. Ok, kounya tout sa yo se mizik pou n ka mete pou, ou di mwens kòm background pou intro a. Leon. Ok, m pa like sa. M pa like sa. Ok, m renmen intro 3 a. Ok, kòm m renmen intro 3 a, m fè choose. Sa vle di m ale nan choose, m ale nan chwazi. Ok, kounya kòm mwen fin kreye la, mwen prale nan ba ki wouj lan, ki make submit order. Ok, kòm fini m fè yes, place order. Sa vle di m fè yes. Kounya, dja, li fini. Kounya, pou ka wè, pou kapab wè videyo a, w ale nan view my orders. Ok, kounya la, no thanks. No thanks, oh my goodness. Ok, kòm nou kapab wè, sa se videyo nou te kreye an. M pral eseye li l pou nou kapab wè kòman l moute. Li pral afiche. So, tèt la ti jan la. Ok, se konsa videyo a prezante. Si nou vle telechaje videyo a, n ap prale nan 3 ti boubren yo, epi nou telechaje l, l ap afiche nan galeri telefòn nou. Ok, mwen kwè ke mèsi, se konsa nou kreye YouTube intro pou YouTube channel nou. Mèsi, pa bliye pou n abòne a channel la pou plis videyo, pou plis detay.